Bonswa zanmi Facebook, nou pa nan pozisyon pou n ap preche la reziyasyon, men son moman pou n ap preche lanmou, pou n ap preche tèt ansanm, pou n ap preche viv ansanm, renmen. E jodi a, sa nou rele viv ansanm yo, se mouri ansanm, se ann al anba tè ansanm, ann al nan lanfè ansanm, se konsa li ye. Men viv ansanm, se kote lanmou ap pataje, kote renmen ap pataje, kote kè kontan ap pataje antre nou. Jodi a, e si nou pa ka gen yon peyi tankou Ayiti, yon peyi ki parèt envivab, se paske pa gen inyon, pa gen lanmou antre nou. Ou wè lè n kite ògèy, nou kite hèn, nou kite lipokrizi, nou mete yo de kote, n ap fò. Lapolis la ap fò, Leta ap fò, sektè evanjelik la ap fò, e sektè prive ap fò. Men se paske nou plis mete lahèn an aktivite, nou jete lanmou, nou jete tèt ansanm, nou jete renmen, nou rete, nou jete kè kontan. E n jete tout sa n te ye lontan yo. M panse ke e atis ki te fè mizik sa, ki di nou prèske pa moun ankò, m panse si te jodi a l t ap chante, li pa t ap menm di nou prèske pa moun ankò, li t ap di nou pa moun ankò. Jodi a, antre nou, nou gen yon peyi ki trè rich, nou gen yon peyi ki ofri nou lavi, ki ofri nou kè kontan, ki ofri nou anpil bon bagay. Men dèske nou p ap viv ansanm, dèske nou plis kwè nan detwi, nou plis kwè nan kraze, nou plis kwè nan brize, nou plis kwè nan dezaktive, enben nou pèdi tout enèji, nou pèdi tout bon bagay yo nou te ka viv de yo. E jodi a, tout peyi nan mond lan, y ap pale de moman k pral vini k ap pi bon. Men jodi a, w pral wè tout moun k ap pale ap di lontan te pi bon. Tèlman n ap fè bak, tèlman nou p ap pwogrese, tèlman nou p ap regle anyen k serye, ou plis jwenn moun k ap pale de lontan te pi bon. Èske lontan ta dwe pi bon? Èske lontan dwe pi bon? Èske n dwe viv de yon bagay ke n pa genyen? Jodi a, m panse se yon mal dèske frè pa m yo, Leta, sektè prive, sektè evanjelik, kèlkeswa moun yo, ann pran pa egzanp, nou gen yon medya jodi a, angi medya sipòte peyi a, swa nan yon edikasyon sosyal e moral pou ede nou gen yon lòt sosyete, enben w jwenn menm medya sa a, li kanpe pou l ede lajenès, pou l ede sosyete nou an plonje pi fon chak jou. E m swete ke mesye, s on mal, e s on mal n ap fè peyi a.